nou pa fè sa, pwòp anndan lakay nou pa pwòp, epi n ap veye sa k ap fèt deyò. Ou wè mond lan? Mond lan vire. So, atansyon a sa n ap di a bouch nou. Atansyon avèk kòmantè ke n ap fè. Be very careful, paske sometimes se anndan lakay nou l sòti. Poukisa nou pa okipe anndan lakay nou de preferans olye ke n ap okipe anndan lakay pa m, olye ke n ap okipe mwen menm? Mwen menm mwen fin rive kote m prale a wi. M fin rive kote m prale a. Trust me. Pa okipe m. Pa bay tèt nou pwoblèm pou mwen. Be careful avèk tèt pa nou, lakay nou, frè nou, sè nou, pitit nou, kouzin nou, ti nyès nou, ti neve nou. Anndan lakay nou konn pi mal. So be very careful. M pa panse jounen jodi an la, sa n ap ekri yo, nou ta menm sipoze pran zo dwèt nou pou nou ekri yo.